Lendi lòt yo plen trip ou a zozo milova. W ap vin di ou ale ou kite non nan Sendomeng. Ou pa ki wi ou kite non ou kite non nan tèt zozo ti frè m nan paske Stanley konyen byen konyen. Pa site non m bouzen. Ou pa konn kiyès ki konyen mnchè w ap envante pawòl. Depi on moun gon zanmi ou toujou panse moun nan ap konyen avèk zanmi l. M pa menm jan avè w cheri. Se ou menm ki pa gen tèt. Antanke yon jèn fi k ap di k al lekòl. Ou kite non ou di ou pa ou ki pa kite non se ou kite non nan tèt zozo ti frè m nan. Bouzen 3 pou 2 gouden. Bon ou son bèl timoun, sa w gen ou konyen konsa Milova? Ou son bèl timoun, sa w gen ou jete pitit konsa, ou jete yon timoun pou Amos. Non sèlman ou fin konyen avèk Amos, ou al konyen avèk Black. Pou kiyès timoun nan vini, yo pa konn mèt timoun nan. Paske ou fè zozo, ou fè may moulen anndan w. Ou konyen a sa kounye ou al konyen a lòt la. A vle di dechay yo vin fè may moulen, pitit la vin gen fòm Desalin, ou pa konn sa k mèt pitit lan. Paske pitit la ap chante anndan vant ou, ou oblije retire timoun nan paske ou pa konn papa l. Ki jan de jenn fanm ou ye pou fè bagay avèk 2 nèg nan yon sèl jou san kapòt? Kounye a timoun nan vin pa gen fòm figi, li vin sanble a Desalin ou pa konn sak papa timoun nan. Kounye a wap vin moute live wap di yo te banm poto nan Kingdom. Mwen menm chak lè m al Ayiti yo tou peye Airbnb mwen. Ou wè lè m al Ayiti m desann nan El Rancho, m desann nan gran otèl bebe, yo tou peye yo mwen m pa yon bouzen kokorat. E m toujou fè efò ak tèt mwen, depi m rive yon kote m rale kat mwen m peye. Ou gen kat bouzen? Ou gen kat? Ou gen akawont? Ou gen akawont bouzen, ou gen kat? Ki bò w depoze kòb ou? Sou ki bank? W ap vin fè foulay, w ap vin bay manti. Si m t ap pale avè w, lè w te pran pitit may moulen sa nan men Black la, m pa t ap vin di sa sou rezo sosyo? Sa fè w te retire timoun, e pa madanm ni ki te ekri w ki t ap menase w ki fè w te retire timoun nan nan bouda w? Li bezwen marye. Li bezwen popilarite, li bezwen marye pou yo ka di l konyen a entèl, li konyen a sesi. Jou mizik nou wè Costi J fè ansanm avèk Roody Roodboy, lòt ti dam nan nan videyo a, Ana nan videyo a. Jou sa Roody Roodboy konyen w. Ou di al banm on ti bèf, li fò nan ti bèf wi. Roody Roodboy konn fè ti bèf. Madan Roody Roodboy ta sipoze fout Roody Roodboy 3 kalòt nan zozo. 3 kalòt nan zozo pou l di pa konyen kokorat, pa konyen kokorat, pa konyen kokorat. 3 kalòt pou madan Roody Roodboy fout Roody Roodboy nan zozo. Pou soumoun, l ap desann nivo l al konyen a Milova. Jou video a tap choute, jou video e Costi J avèk Roody Roodboy la. Ou konyen a Roody Roodboy, se pa ti konyen ou konyen bouzen santi. Wap vin pran pòz bon fanm ou. Ki bon moun ou ye Milova? Ki bon moun ou ye? Ou bon moun konsa w kraze yon baz, ou pran Jeff, ou pran Black. Tande m al chache gran Black. Ale sou Instagram ekri gran Black. N ap wè yon sitwayen kenbe kachimbo. On lè l te poste Milova, l te di Milova bòn fèt. Gran Black. E lòt mesye ap voye kòb ba ou, lòt mesye ap voye kòb ba ou, epi tou al konyen a Black. Ou nan Airbnb. Nou sonje lè l te fè foto nan Airbnb, li te mete bagay la nan tèt li, bagay ou dòmi an, pijama blan sou li an. Lè l te fè ti foto a ti bikini an, ti bikini nan banyo a, se lè sa Black t ap fout ou zozo. Epi w ap vin pran pòz ou, w ap vin pran pòz bon timoun ou, w ap vin di Djoulie bouzen. Yo mèt di m jouda, yo mèt di m landjèz, jodi a m jouda, jodi a m landjèz. Nou vann, nou fout manti twòp. Nou tou, nou bouzen, tou nou tankou tou vout. Nou pa ka kapte gason, nou bouzen, nou konyen a chen, nou konyen ak chat. N ap vin pran pòz bon timoun nou, epi lè moun poze, moun p ap site non nou, moun p ap pale afè nou, n ap vin pran pòz bon fanm nou. Ou jouda, ou landjèz, depi yon moun gen yon nèg k ap ede l, oh! Manzè tèlman bouzen, gen yon tifi k rele Black. Li di, oh manzè gou bon nèg kap jerel wi e nimewo nèg lan m pa jwenn wi. Tèlman manzè anbisyon! Li t al nan yon fèt li wè ti dam nan. Li di manzè gon nèg kap jerel. Se nimewo nèg lan, li pa fasil pou jwenn nimewo nèg lan. Nèg lan se bòlèt li genyen wi. Nèg lan se bòlèt li genyen tèlman li gen anbisyon li bouzen. Bouzen, fò w aprann, lè Bondye ba w yon grenn sirèt pou ret avè l, pou pa gen anbisyon sou pa moun. Se anbisyon k fè nèg ap fouye zozo nan bouda w konsa. Ay, thank you, mèsi pou tren an cheri. Vide tren nan koko m, vide tren, vide tren, vide tren nan bouda m. Se anbisyon ki fè vakabon ap plimen w konsa. Anbisyon vwayaj, anbisyon achte machin. Ou pa wè w fè tout vi w Sendomeng lan lè w pa achte machin nan? Se anbisyon, depi l wè yon moun gen yon bagay li bezwen menm jan ak moun nan. Tout sa l wè w gen l achte l. Si nou te ka remake sa, lè m met, m se yon moun ki renmen met cheve long. Whatever pou moun m ap fè pwomosyon, m toujou di moun nan, ah, m renmen met cheve long wi. Swa ban m yon perik, pa ban m yon perik ki kout. Li gade sa m fè pou l fè tou. M penyen yon jan, l penyen jan. M achte yon rad yon jan, l achte rad la. Yon bagay m gen, l achte l. Moun nan nan moun nan zanmi w wi, li nan konpetisyon ansanm avè w. Tout sa w genyen l vle genyen l tou. Li toujou bezwen konn konbyen kòb ou genyen pou l ka genyen l tou, pou l ka chache pou l genyen l. E sa k fè yo konn w anpil Milova. Lè bagay tifi sa jwenn viza a, dyaspora k plimen w? Dyaspora yo tèlman plimen w e pa de pa twa m te lage yo nan men w wi, pou w ka marye, pou w ka jwenn viza pou vwayaje wi. Blòf ou pran nan men dyaspora Milova? Epi l gon jan l met ti vwa l. M pa vle nan pwoblèm, m pa vle w gen madanm. Talè pou m tande m sou rezo sosyo, pou bagay. Lè madan Black te vin ekri w la, e pa t mwen w te vin di, an, manzè ekri m yon pakèt mesaj, manzè ap joure m pou mari l, m di l konsa ke jere mari l, mwen m ap jere mennaj mwen. Aktris bouzen, aktris anba ti vant. M pa t bezwen w pou zanmi. M te pale avè w paske m te gen kè sansib pou ou. Paske anvan yon ap kriye asmatik la pran w, ou tonbe ap kriye kè m fè m mal. Asmatik lan pou kè m fè m mal pou ou. Lè Widiana pran bagay yo l poste, m di a Widiana ou pa t sipoze fè sa non. Oh lè 3 mous, lè 3 mous, mouskèt jan yo te rele gwoup la. Gwoup la pou kisa wè pou y ap pale. Mwen menm mwen Bondye wè. Lè n ap pale nan gwoup la n ap di men konbyen nèg ki konyen nou. M toujou rete nul, m pa janm di anyen. Oh Djoulie e ou menm ou pa janm konyen? Non cheri m pa konyen. Paske m pa wè poukisa m pral konyen a yon nèg, m fin konyen ansanm avèk nèg lan sèl koko m a zozo nèg la k konnen lè m rive deyò pou m ap di nou men kijan zozo a te antre nan bouda m. M pa ka jouda nan nivo sa. M pa ka sot plimen avèk yon nèg pou m vin esplike nou kòman konyen an te fèt. Èske se bòbòt mwen nou ye? Hein sa nou te konn di m? Oh Djoulie. Oh m gen tèl atis ki plimen m wi ou men ou poko konyen atis bon m pa konyen atis ou vle m bay manti m pa gen atis kap plip plip mwen m pa gen atis kap manipile bòbòt mwen pou m vin ba nou manti m gen atis kap manipile bòbòt mwen ou menm antanke yon jèn fi ou pa gen karaktè ou wè nèg lan gen madanm li gen pitit Fò w te konyen avèk yon limit. E pa kòb li ba ou, ou di li di l pa ba w kòb. Ou di, ou di Woody di Woody pa ba w kòb. Woody plede konyen w li pa janm fout ou yon goud. Ou di Woody pa bay kòb. Poukisa w konyen avèk Woody Woodboy? Ou di l pa bay kòb. Ou di li di li pa bay kòb. Poukisa w konyen ansanm avè l? Ou pa wont? Ou konyen yon atis nan machin, li fè w fè plake, li fè w vire nan ti machin devan lakay ou a kote w te rete a. Li fè w fè plake, li fè w rele ayibobo, li fè w danse danmbala, li ba w bakchat, li maltrete w, li pa janm fout ou yon goud. Kijan w santi? Kounye a koko gen remò. Koko ap fè diskisyon avèk panse w. Koko ap di w poukisa m fè tout aksyon de gras sa yo? Poukisa m kite atis la manipile devan m konsa? M pa pè nou youn. M pa pè nou. E pa yon sèl mo te di l te gen ti zozo. Lè sa e mwen menm avèk madam Widiana ki te nan apèl la. Nou 3 te nan gwoup la. Oh li dous wi ti zozol ki piti. Ti zozol men l konn fè ti bèf wi. Sanwont chen! E ou lè sa w renmen avèk Amos, w ap konyen sou li. Tout lè sa w avèk Amos, w ap pran zozo nan men Woody Woodboy ou ansanm avèk Amos nan kay. Epi w ansent ou di e pou Amos ou ansent. Rizèz anba ti vant! Konyen a direktè lekòl. Konyen avèk nèg pou entèvyou. Ou vle m di toujou? Ou vle m mete nan lavi w toujou? M poko janm jete pitit nan vi m, m pa ou menm. Ou menm ou jete yo pa. M pa konn kòman yon tifi fè konsa, li rizèz. Epi l rizèz li pa wont pou l ap di moun, Ay, entèl ansent mwen. M pa konn sa pou m fè. Konsa li poze l, li tonbe kriye. On ti gade wè dlo a cheche nan je l. Dlo a sòti nan je l. Kou l ap pale w de istwa a, li tonbe kriye. On aktris li ye wi. Li tonbe kriye. M nan otèl la ansanm avèk li, epi tou m sòti, li voye m al achte yon manje. Lè m ale lakay la, m pase lakay la, kounye a Amos te la, m pa t ka mennen l pou l t al avè m, pou l pa t wè si Amos te la. Epi ou konnen m te gen yon kle nan kle otèl lan. Kòm moun otèl yo te wè m ansanm avèk li lè m pase, m wè mesye an sispèk sispèk. Epi lè m rive, se a yon fanm mwen jwenn li, li t ap konyen ansanm avèk fi a san kapòt. Julie, lè m di sa, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. L ap kriye pou zozo k pa pou li. Li vin jwenn nèg la ap konyen yon lòt fanm, l ap kriye pou zozo k pa pou li. Bouzen an tonbe kriye pou zozo a, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Epi lè m ap kriye, li di m konsa, o, prete l machin mwen an pou l al depoze ti dam nan. Lè m wè sa, m rele anmwey, m di asmatik mwen ap pran m, asmatik la ap pran m. Lè nèg la wè asmatik la ap pran l, nèg lan di, anben oke, m ap fè tifi an pran moto l ale. Nèg lan di m pa ka lage tifi an nan lari an non. Li di, o, w ap kite m la? W ap kite m la, w ap kite m la, w ap kite m la, w mennen tifi a ale kot respè a. Tout moun nan otèl yo wè se mwen ki te vin la ansanm avè w. Kounye a pou kite m nan otèl la ou mennen tifi a ale. Fè je l chèch l ap kriye. Nèg lan fè tifi a peye moto, nèg lan fè tifi a ale. Sa w konnen bouzen an fè? M panse bouzen an ap di m konsa, oh l kite avèk nèg lan paske li vin jwenn nèg la ap konyen san kapòt. Li menm ankò k ap di nèg lan pa respekte fanm. Nèg lan di l mete tout fanm nan menm panye. Li di konsa pou l te santi l alèz, li konyen a nèg la. Tifi an annik ale pou l rekonsilye ansanm avèk Black, li konyen avè l. San kapòt! Nèg lan sot konyen yon lòt fanm san kapòt. Pou rekonsilye avè l, ou konyen avè l san kapòt. Wouch, ou fè fanm fè chè de pou. Ou son timoun k ap mache a brat sida w nan bouda w. Ou pa janm ap mèg, ou pa janm ka gra. W ap mache a brat sida, wouch. Oh my God. Pou ou menm w ap vin ouvè dan w pou w ap vin nonmen non moun sou rezo sosyo. W ap ouvè dan w w ap di konsa oh Djoulie te pran poto nan men Zagalo nan otèl nan otèl taba lan Kingdom. Zagalo son moun mwen respekte anpil, son moun ki ede moun, ki son animatè l ye, son pwomotè l ye. Son atis mwen ye, e tou nòmal pou m byen a Zagalo, pou m pale a Zagalo, son pwomotè l ye. Se ou menm lè w te wè Zagalo t ap pale avè m, ou pase devan w al di Zagalo èske li ka fè yo fè on bagay la pou ou. Kisa yo di sa ankò? Bay tikè magazin konn fè yo. Pou konbyen kòb pou peye pou yo fè sa pou ou. Mesye Zagalo di konsa, pou yo fè sa pou ou fòk ou travay se tann pou tann pou yo fè l pou ou. Ou di non, ou gen yon ti patnè w byen avè l, ou te pale avè l de sa, l pa janm di w anyen. Mwen gen mesaj kote w ap di bon nimewo moun tikè magazin. W ap mande m nimewo moun tikè magazin. M gen mesaj yo la wi. Kote w ap di, oh Djoulie, fè yo poste m non, fè yo fè bagay la pou mwen non, di m konbyen kòb. Oh m ap pale avèk yon ti patnè la genlè l pa ka fè l pou mwen. Se anbisyon k mete w la, ou tèlman gen anbisyon al fè yon mizik. Hello Lova. Kot mizik la? Kot mizik la? Kot mizik la? M kwè w te plis anvi konyen avèk Zagalo pase m. Gen dwa Zagalo pou respè l gen pou madanm ni, pou respè l gen pou fwaye l li pa dakò desann tèt li nan labou a pou l konyen w. Men w te plis anvi konyen avè l ke mwen. Ou te plis anvi konyen avè l ke mwen. Paske w annik wè l, se de twa fransè, de twa.